Li pa di l bonjou, li gen pwoblèm. Alò, sa m ap di a se manti. Men mwen konnen frè a gon bagay ki nan tèt li ke l pral regle l pase li pa teni kont. Gen dwa pase yon bagay ap pote l ale. Li pase l pa gentan wè frè a. Sa gentan yon pwoblèm ki ka mennen. E se pa Jezi Kris ap di avèk Pòl konsa, li ekri lèt sa a, li di yo konsa, pa kite pou nenpòt ti bagay pou fasilman ebrale kè yo, twouble yo, pou yo pote yo ale. Se paske nan avètisman, lè yon twonpèt sone frè Jimmy, se paske li avèti gen kèlke choz negatif ki vyen arive. Paske l konnen gen bagay k ap rive, gen de moman k ap rive, si kretyen an pa mete l sou men l, kretyen an pa rete kretyen otantik. Alelouya! Konbyen kretyen k twouble? Di ne vous inquiétez de rien. Di zanmi w nan sa, ne vous inquiétez de rien. Ne trouble point. Car Dieu est là. Ou konn sa m renmen? Tout homme de Dieu, tout sèvant de Dieu, tout sa w wè k rive gon preparasyon dans le futur.